Pèp ayisyen, bonswa. M vle remèsye tout moun ki depi tantou 3 mwa kanpe avèk revolisyon an, revolisyon pasifik ke n ap pwone a. Mèsi. Nou fè yon gwo travay. N ap avanse. E n ap rive kote nou te pwomèt pèp la ke n ap rive a. M remèsye peyizan yo, jenn gason, jenn fanm, pou tout angajman yo, pou detèminasyon yo. Mwen remèsye dyaspora a ki pa janm fatige, ki toujou la, kanpe avèk peyi l. M di nou mèsi. Tout Ayisyen. M voye yon gwo kout chapo pou viktim nou yo. Anpil respè pou tout sa k tonbe anba bal asasen k ap sèvi gouvènman ilejitim defakto Ariel Henry a. Pou tout moun sa yo ki nan prizon, ilegalman, enjisteman, paske y ap reklame chanjman pou peyi yo. Pou tout moun ki blese, ki nan lopital jodi a la. Paske rejim sanginè sa a mete moun li yo, asasen l yo deyò ki pou kraze yo, ki pou touye yo, ki pou blese yo avèk bal. Mwen di nou kenbe la. Pou sa k viktim, ki mouri yo, mwen di yo y ap jwenn jistis. Asasen yo ap peye. An tan e lye y ap peye. Pou sa k lopital, ki nan prizon ilegalman yo, mwen di yo tchoul sa yo, tchoul rejim sa a, k ap fè tout egzaksyon sa yo, y ap peye an tan e lye. Mwen di pou nou tout ki la, fò n kontinye mobilize. Sistèm nan panike. Sistèm nan pran kou. Men sistèm nan ap chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou chanje estrateji. Nou menm tou fòk nou veye yo. Sistèm nan vle resisite. Li vle rejenere. Men nou pap kite sa fèt. N ap ret vijilan. N ap veye yo. Se sèl jan n ap kab asire ke nou jwenn Ayiti pi jis, pi egalitè ke n ap mande a. Fòk nou voye yon mesaj klè pou tout moun, nan entènasyonal la kou nan sektè ki nan peyi a, pou nou di yo nou fatige. Dezòd la fini, rekreyasyon an fini. Li lè li tan pou bourik repoze do l. Bourik travay twòp pou chak fwa se chwal k ap galonnen. Fòk sa sispann. Fòk tout Ayisyen ka goute dousè peyi a. Si peyi a se yon paradi li ye, fòk li kab paradi pou nou tout. Fòk timoun kab viv an pè. Fòk yo ka al lekòl. Fòk yo ka manje. Fòk tout moun kab viv avèk dinite, ak tout desans. Nou se yon ti peyi, men nou kab viv lakay nou tankou moun. Pou tout Ayisyen k ap pase mizè lòt kote, keswa Chili, Brezil, Etazini, Sendomeng, toupatou, mwen di nou, kenbe la. Gen konfyans. Yon jou Ayiti ap vin pi bon. Ke nan Ewòp, ke nan Azi, ke nan Amerik, n ap jwenn Ayiti ke n ap chèche a byento. Men ret vijilan. Fòk mobilizasyon an kontinye. Nou pa ka lage. Yo vle fè n dòmi, yo vle dous nou, men nou pap pran nan sa. Fòk bagay la kontinye. Tout Ayisyen k nan zòn metwopolitèn nan, nan geto yo, nan zòn favorize yo, nan Petyonvil, tout kote, toupatou, mwen di n rete mobilize. Pa lage. Peyi a bezwen pou tout pitit li met tèt yo ansanm pou nou avanse, pou nou jwenn Ayiti ke nou tout reve a. Mèsi.